Sonje sou Facebook, Mendel se youn nan moun ki te konn pwomote biznis mwen, ki te konn asèpte pataje krèm mwen sou paj li. Mèsi ankò Kendji. Thank you so much. Mèsi ansanm avèk tout tiktokè yo, Ligue des Champions, Choc des Titans. Thank you so much. Mèsi Ralph ansanm avèk tout team li yo. Byen blan, mwen konnen ke w nan goumen. Mwen konnen ke w ap goumen. Paske gen moun se sèl yo k pou manje. Mete grenn nan bouda w. Mete bòt desann yo sou ou, se komès ou li ye, goumen pou li. Pa kite pyès moun pran w nan entimidasyon. Pa kite pyès moun fè w pa vin pwomote krèm ou. Se biznis ou li ye, kanpe pou pwomote biznis ou. Men nou anraje twòp. Oh oh, ki bagay? Lyon. Ou resevwa 2 lyon la nan Blondlight. Chak paj Blondlight yo voye yon lyon. Pa kriye Mendel, siye zye w. Siye zye w cheri. Siye zye w Mendel. Mèsi. Siye zye w cheri, siye, siye. Nou pa, bon isi a pa gen kriye. Ou konprann? Depi w wè, depi. Mwen siye l, m pap kriye ankò. Avan menm m kòmanse, m pral pale avèk Chucky ki te fè yon entèvyou avèk Blondedy Ferdinand. E mwen konnen paske m manyen w, m frape w fò. Paske m mande w pou al pran kilòt ou a foto w nan men TT, bèl ti gason, Theriel Thelus ansanm avèk tout Morven. Mwen menm Natacha, fanm santi bon. Paske ou deklare w santi bon, genlè vann pafen an men w pa flite l sou ou, ou pa fè twalèt ou avè l. Men mwen Natacha, pandan ke se machann nan, men se mwen ki santi bon ou menm ou santi aransèl la paske m pa gen gason ke mwen kite avè l, si m ta bezwen retourne a gason an pou m pa tounen avè l. Men kòm non m son sijè depi w site l fò gen moun ki monte paske I'm all that. M wè w t ap pale de yon afè ki pase 3 zan edmi, 4 an de sa. M ap refè l e refè l ankò. Yon bato k ap mennen moun Beliz. Moun ap vide Beliz, Meksik, antre Ozetazini. Ekip la rele m, yo mande m zam, m mande pou m al vizite, m ale jis Nouyòk pou la premyè fwa. Men m manke kase pou m al gade bato. Live la sou Facebook. Li nan YouTube tou. YouTube pa janm efase yo. Kounye a Facebook gen yon modèl. Epi bagay yo vin pa san ke de pwason. Men te gen anpil moun k antre. Te gen yon moun ki te rele w ki di w men sa k pase. M te pran sanm. Se sa k fè m vle w pase videyo. M ba w dwa, byen ke m pa t ba w aksè non pou te rikòde m. M vle w pase videyo. Nan kote m te soti pou m tonbe nan Blondy. Enben se menm epòk kote yo t ap site non bòbòt ou nan men mesye yo, m te twouve bagay la grav. Byen ke mari w ansanm avè w se de yonyon, men li menm li fè klas, se li ki ede w, k ap fòme w. Men m pa t vle te gen divizyon, epi m te monte. Epi nan pale, m fin esplike, epi m di, o, o! M di, okontrè, menm se. Konsa moun yo ye, moun yo gen dwa kreye kenpòt koze sou ou pou yo di wi manti, m t al defann ou etanke fanm ki t ap defann fanm. Epi c'est alors m vin tonbe nan Blondedy, fò bay konvèsasyon an, epi m tonbe pale byen. Se pa sèl Blondy m fè sa pou li. M fè sa pou nenpòt moun ki rele m, ki pale m de moun. M ap pale byen, si moun nan se yon bon moun, l ap kontan, l ap pran de li, si l pa yon bon moun tou, l ap tou gen lanbisyon pou l tiye tèt li, pou l mouri. Se mwen sa. Mwen gon sèl moun m konn fè tripotay avè l, se Pye Yanm, ki toujou di m mwen di l tou. Ki te pale avè m, m pale avè l tou, epi m di sa m ap di epi m fini. Sa vle di si gen vòlè, nou se vòlè, nous sommes des voleurs, paske anpil moun m pa fè pwomosyon pou yo, m ap fè pwomosyon pou yo e yo pot anpil plent pou yo. Sa vle di se ou, se ou menm sèl ki, se ou k vòlè a. Se ou menm, si gen vòlè, se ou, se Lynn ki vòlè. W al vòlè mari moun, ou vòlè koulouk yo pa ba w, yo pa bezwen w, yo pa pran w, yo pa dèyè w. Mwen menm m poko janm gen gason nan vi m pou m ta va al apiye sou li sèlman pou pa ta pran feeling vle m kòm yon bèl fanm 5 pye 9. E toujou se bèl gason mwen menm m pa renmen ti bout grimas, ti retay mèch bagay m pa vle yo. M toujou bezwen garçon ki gen CCDI ladan. Alò mwen menm, m konnen m frape w fò. L ap pran w menm dizan pou geri. Se sa k fè de tanzantan fò w pale de manman w. Men toutotan w poko vin chita la pou di m ke w pran foto bòbòt ou nan men Theriel Thelus avèk Morven, yo refize w. Se pa yon bouboun Amazon non mesye yo refize a. E real bouboun. Gen lè se yon demi bouboun, yon bouboun gripez epi yo pa vle l. Mwen m pa ta jwenn a Morven, m tap ni Morven ni Theriel m tap ri, m tap fè yo rive sou mwen. E yo tap vle fè tout lè bagay avè m. Paske je suis Natacha Zuzu. Alò, m pa sezi de sa w di a. Fò w t pale de mwen. Kòm moun sal, kòm rès moun, fò w toujou pale de mwen. Men at least foto bouboun mwen pa nan entènèt. E nenpòt nèg ke m avè l, yo toujou vle retounen avè m. M pa moun ki gen mari endistress, k ap di k gen mari epi k ap chèche lòt nèg pou kouche. Non. Lè m a yon nèg, mwen kite nèg la. Lè m fin kite nèg la, m pran lòt nèg. Se nòmal. Mwen marye 3 fwa nan vi m. Tou lè 3 maryaj mwen yo, si m rele nèg la kounya la, y ap vle m, yo vle avè m. E gen yonn nan yo, Paris t'embrasse. Merci chérie Paris cocotte. M gen yonn nan yo ke m ap retounen avè l ki se ex mari m. Paske l vle m. Paske m gen bouboun ale, ale retour. Natacha a yn bouboun ale retour. Paske lè gason pran m li vle m. M sou rele Donald l ap di m kite Natacha ki t avè l paske li joure e pa paske l nan fanm bagay. Li fè vyolans, l ap fè vyolans, l ap fè makak epi mwen chwazi m kite. Je laisse tomber. Li rele zanmi m di l ap peye yo pou m tounen, m di non. Jérôme Petit-Fort ki se papa Gloria ex mari m, si m rele l kounyè la, nou se bon zanmi. E ban m montre w. Se Chachou the best. Paske m gen nèg. Konplekse, bouboun mwen renmen bag. M pa pral kenn fè kenn katriyèm ni senkyèm bon m son moun je me connais. Je suis Natacha Zuzu. M se bòs tèt mwen. Depi w ka peye kay ou 2000, 3000 dola, 3500 dola w son bòs. Ou peye machin asirans ou bòs la double. M pa voye w goumen nan kay ou non. Men w son bòs fò gen valè. Moun nan poko, si moun nan poko ka mete w sou menm nivo, sou menm longè dand avè l, depoze l. Sa k fè m ap retounen, e pa m ap retounen, m deja retounen a ex mari m. Premyèman, yo te fè anpil mansonj ladan. Dezyèmman, Denise fè m konnen ke ti zo kou l soti l fini, se vrè. Li panse avè m. M mande sa k fè l panse konsa, li di mwen menm. Epi m dakò m tounen a mari m. Kisa m ap fè ak mennaj? M depoze l paske m di l pye bèf pou pye bèf. M prefere pran l ka pratik. Ou poko janm konnen sa yo pa gen. Teriel avèk tout mòve yo gen vrè bòbòt la, yo pa vle. Figi wo nan aswè, nèj ap tonbe, fè frèt, moun nan gon gwo kot mete nan tèt li kouvri, bouche tounen l, bouche je l, se de je li ki pare. Epi men wotè moun nan, Aah! So get the hell out of here. Al bwose dan w, al retounen fè twalèt ou, m gen bon boutèy pou vann pou lè w parèt devan mesye yo pou yo pa pran kenn sant. Epi pou yo pa kouri, pou y ap refize bòbòt. Gason pa konn refize bòbòt. Prenez note! Paske yo pa gen pye bòbòt. Yo pa refize bòbòt. Se nòmal si w nan pale pale. Ou tonbe, m vin tonbe nan konvèsasyon Blondy. Kisa w te vle m te di w de Blondy mal? Blondy pa zanmi m. Si m te vle Blondy zanmi m, m t ap fè jan tout moun fè. M t ap prale chak jou, m t ap fè l konnen kiyès m ye pi byen. Epi, li t ap pi, li t ap pi renmen m pase tout rès moun m wè yo ki byen avè l yo. Paske lè m byen avè w, m byen avè w. Paske m pa, li t ap wè m byen avè l, m pa byen avè l pou anyen ke li. Men se pat sa m te chwazi. M chwazi rete se atis mwen, si l gon pwoblèm m vle m kanpe m ede l epi m ede l. M pap chèche zanmi. Se yon atis ke m konnen depi Ayiti. Sa vle di, lè l di l pa zanmi m, li pa tèlman deranje m. Paske se vre, si Manbo Similòm di li pat zanmi m, l ap deranje m. Si Rachelle ki te rete lakay mwen di l pat zanmi m, s on lòt pwoblèm. Apre sa, nenpòt moun nan Facebook la, si Maria, fiyèl mwen di m li pa zanmi m, sa c'est une autre paire de manches. Men si Blondie di l, li pa fè m mal. Paske m pat vle sa. Si m te vle l, m t ap ranje sa. M te ka jwe yon wòl, m te ka nan vi l pou m jwe yon wòl. Epi, that's it. Paske menm lè m byen avè w, pandan m byen avè w la, si w fè yon bagay ki pa sa, m ap di w fè l ki pa sa. Sa ap vin fè m pa sanble zanmi w, m pa byen avè w, it's ok. M pa care. Alò, se sa k pase la. Si Denise te kanpe di sa, la, m ta pral rale kaye m. It's ok si se Blondie. M pa care de sa. Epi sispann nonmen non m nan entèvyou pou gen moun. Paske depi w monte, m ap monte tou. E m ap di w de bagay ki rèd. Ou wè m sot fè w tande papa Gloria, ex mari m. Ban m fè w tande mennaj nou fèk retounen. Epi w pa ka fè l. Ret a yonyon, mache kouche, nan maryaj distrès pou di m marye, m marye, m marye, m marye. Sot nan ti kal wèlfè, goumen. Sou zafè moun k ap vann krèm. Byen blan ansanm avèk Blondedy avèk tout ekip k ap vann yo. Li lè li tan pou nou kite egoyis. TikTok, Facebook gen dè trilye, trilye de pèsòn. Li ouvri yon TikTok shop. Nan TikTok shop la, chak moun nan telefòn yo ka ouvri yon TikTok shop yo. Nan trilye moun ki gen yon sèl moun pa ka vann pou tout, ni 2 moun. Menm si w gen 600 moun, menm si w gen 1000 moun, li pa ase pou w vann nan tout rezo sosyo a, globalman. Tèl vre pwen ba sesi vre pwen ba sela rans k ap fèt. Mwen salye w cheri. Bare Blondy la, l ap pral yon lòt kote baton. Bare byen blan la, la pral lòt kote baton. Se avèk moun pou nou fè zen pou nou goumen. Se avèk pwodui n ap vann nan. Konbyen gam pwodui m genyen, konbyen milyon m ap fè ladan l, kijan m pral fè fanatik moun k ap gade m yo rale m sou mwen. Se li k pi gwo polemik lan. Lè yon moun pale moun mal anpil de yon bagay l ap vann. M al lekòl pou m aprann sa m fè a. M gen yon bachelor degree ladan. Ou fè moun nan pi enterese pou l achte, pou l konnen pwodui sa w ap di a. Paske Ayisyen renmen wè pi kwè. Sispann fè groupiz, mache joure moun pou moun, pou entèl. Men fokis nan krèm ou. Kite m di w. Se pa sèl Blondline. Se pa sèl Neglo. Se pa sèl whatever krèm nan ki bon nan entènèt la. Gen anpil moun ki bat krèm lakay yo. Ki pa gen gran fanatik, epi yo bwase, yo vann, yo fè kòb. Chak moun gen kliyantèl pa yo. Chak moun renmen pwodui. Mèsi cheri. Renmen pwodui k ap vann nan. Pèsòn pa ka bare pèsòn ke ou menm ki ka bare tèt ou. Pa kite pèsòn entimide w. Ou wè w nan Facebook la la, menm si m te kòmanse a 50 moun. Si m te koute moun, m fèmen deja. Gwo fat, yo mete poupou nan bouch mwen, yo ban m tout kalite bagay. M fole pi wo. Florence antre nan Facebook, l ap fè kòb. Merci chérie. Florence antre nan Facebook, li fè kòb. Li antre nan TikTok, Li may biznis li, li focus, se sak fè m renmen Florence anpil tou. Li di w item number 3, se tèl bagay, li kanpe l pwomote afè l l ap vann. Se nòmal pou biyè blan voye menm 15 lyon bay moun yo, paske se Anko Kendji. Biyè blan met bay Anko Kendji, li met bay Mendel Toulimen, li met bay Ralph Lavrador avèk de 3 lòt tiktokè ki popilè.